Que Dieu vous bénisse. Ann nou di mèsi bokou, Senyè. Mèsi bokou, Senyè. M ta renmen w di yon mèsi ki pwòp a ou menm. Se pa yon mèsi global pandan tout moun ap di mèsi non, yon mèsi ou santi ou menm. E nou pa ta renmen pou nou di mèsi ansanm, ke chak moun di mèsi a pandan l santi l, yon bagay ki pase nan tèt li, yon bagay ki travèse l, yon bagay li sonje epi l di mèsi. Yon mèsi dezòdone. Se pa yon mèsi regilyè non. Yon mèsi pou sonje yon bagay ki pase pou w di mèsi. Yon bagay ki pase ki twòp pou ou epi w di mèsi. Ou konnen nou te di w sa deja, gen diferan imaj de mèsi. Se de mèsi ou di, ou di li, men kè w sere, se sa k vin pou ou pran ak kouraj. E mèsi pou w la sa. M t ap imajine deklarasyon sèvitè a te fè nan temwayaj la epi ki te konpoze chan an tou. M te pran anpil tan pou m te panse ak sa. Pou moun nan menm ki fè w ditò a, epi se li menm menm ki di w pou al lopital, li menm menm ki epanye w, li menm menm ki ankouraje w pou al kote w prale a, sa pa sot lòt kote nan Bondye. M te gade temwayaj la avèk anpil swen e m ap reflechi anpil sou li. Letènèl, vrèman, li gen gouvènay latè nan men l. Konbyen moun ki kwè sa? M konnen gen anpil nan nou ki dekouraje poutèt nou pa jwenn sa nou vle. Men lavi kanmenm se yon kontrefason dè choz. Men n'empêche que Dieu au contrôle. M ap pale a tout moun ki dekouraje yo, m ap pale a tout moun ki akwabon yo, m ap pale a tout moun ki di pouki se mwen? Wi, se ou, frè m, se ou. Se konsa wout la trase, ou pa ka twoke l a pèsonn, se pou ou l ye. Se chaj pa w, li lou men pran l kanmenm. Si w pa ka pote l kòm yon pezan fado a latèt, trennen l. Se pou ou l ye. M pa preskri w okenn delivrans. M preskri w kouraj. Paske gen yon moman ou mande delivrans, se pa delivrans ou bezwen, ou bezwen kouraj, ou bezwen fòs. Paske w ap travèse yon zòn de turbilans, yo pa ka delivre w la, delivre w ki bò. Èske w konprann byen? La parole de Dieu eksplike lè yo fin wenn David kòm wa, men malerezman, Twòn nan pa prè otèl la. Èske nou konprann sa m di a? Twòn nan pa prè otèl la. Otèl la, kote yo konsakre l, yo vide lwil sou tèt li a, pou l al sou twòn nan, fò l fè yon bon ti mache. Ou konprann? David rele mache sa a, entèval sa a, la vallée de l'ombre de la mort. E yo pa imedyatman fin vide lwil la sou tèt li menm lè a y aklame l non. Non. Si w suiv Labib, ou suiv trajektwa David, lwil la ki depoze sou tèt li a, li gen yon long wout pou l pakouri. Anpil bagay ki rive nou kèkfwa, menm moun ki pa afèmi, ki pa konn Bondye, ou konnen nou gen fatra pwotestan. Nou gen twa tip pwotestan. Nou gen esans pwotestan, nou gen rejè pwotestan, nou gen fatra pwotestan. E fatra pwotestan an, li pa bezwen okenn enfòmasyon pou l pwononse sou yon bagay non. Bon dayè menm ou mèt pa, li mèt pa t la, li ka eksplike w bagay la. Se pa vre? Li pa t bezwen te la pou l eksplike w bagay la, paske se sa l ap mache fè, se djòb li, se metye l, se pwofesyon l. Men moun nan ki sanse esans pwotestan an, avan l pwononse, li bezwen konn bagay la byen, li bezwen enstwi. Depi w wè yon pwotestan ap pale, kè fè w mande men ou te la? E lè yon moun eksplike w yon bagay, ou pa ka pwononse sou yon sèl deklarasyon. Fò w fè yon balans. Ebyen, m ta renmen w konprann sa, e nan twa kategori pwotestan an, m ta renmen w imajine nan ki kategori ou ye. Gen fatra pwotestan, gen rejè pwotestan, gen esans pwotestan. Rejè a, fatra yo prèske sanble men yo gen yon ti nyans. Paske gen moun w ap di l yon bagay epi pandan w ap di l sa epi l di ou kwè se vre? A non, m pa kwè sa men kanmenm fò m bat la. Ou konprann? Rejè a menm li gentan vit kwè. Ou poko wè nan pwotestan gen yon moun ki makroni san w pa gen anyen avè l, men poutèt entèl pa byen avè w li menm tou li pa byen avè w tou. Nou poko wè fenomèn sa a? Poutèt entèl pa byen avè w ni li menm tou li pa byen douvan w tou. Li fache avè w tou. Kite m bezwen pran ti tan pou m ri bagay sa. Li pa gen anyen avè w. Sa vle di li mache, li pa yon moun vre. Gen moun wè k ap mache, li pa yon moun li ye, se yon rès moun li ye. Se yon rès, se yon konpleman li ye, men li pa yon moun. Paske lè w di moun, ou gen karakteristik de moun. Entèl pa ka gen yon malantandi avèk entèl, pou ou menm ou nan bann nan tou. entèl pa ta nan yon pwoblèm pou fè kolonn li, nou tout vide menm kote. Non! Ou se yon moun. Se pou sa k fè yon moun moun, se pa bèl rad la l mete a, men se karaktè a, se santiman, se refleksyon, se analiz la. Se tout eleman sa yo ki reyini, ki fòme yon moun pou fè l moun. Men entèl, bon, gon lè m sonje pandan m te lakay, epi manman m gon malantandi avèk yon moun, epi manman m, li wè m ap vini, li ramase fòs li, paske li gon gwo gason k ap vini. Manman m nan afè li, men m pa t al pran bò manman m kijan? E pa levanjil m ye? Ebyen, lè manman m wè m pase kote moun nan k ap joure l la, m pa di anyen. Monchè, bagay la vire sou mwen wi. Manman m kòmanse ap rele. Anpil moun ap betize avèk mwen, se paske yo wè m gon gwo gason, se yon estati l ye. Non monchè, regle afè w tande, regle afè pa w, regle afè pa w. Pa kite okenn moun mennen w. Pa kite okenn moun devire w. Pa egzanp, ou nan yon legliz, ou pèsevere. Pèsevere nan yon legliz. Gen plizyè rezon fè w pèsevere nan legliz. Gen moun ki nan legliz, se yon revelasyon ki mennen l. Bondye mennen l. Bondye ba l yon ti syèj pou l chita. M pral eksplike w yon evènman ki pase Gonayiv. Yon dam ki rele Selin. Li pa levanjil non, lemond wi, payen, moun kap danse souvenans. Men pa bliye lòm an jeneral se kreyati de Dye. Sonje sa byen. Paske anpil nan menm nou menm pwotestan nou konprann Bondye pou nou sèlman li ye. Men pa bliye nous avons un Dieu universel. Wa sezi wè Bondye al ba oungan yon vizit. Nou menm nou pa tap vle non. Nou konn ap mache priye de kay an kay epi nap sote kay. Ou wè sa? Moun k ap bay vizit epi sote. La se yon lemonn li ye, la se yon dyab, se yon majisyen. Non monchè! Bondye, ou wè lè l ap fè lapli tonbe, tout kote, lakay oungan, lakay majisyen, lakay prèt, lakay wangatè, lakay manbo. Paske nous avons un Dieu universel. M te sot nan yon legliz epi gen yon eleman ki di m, Sèvitè, ou ba nenpòt moun dwa pale avè w? M di, O! Nous servons un Dieu universel. Li pa le Dieu des protestants. Le Dieu qui censé et couvre toute la terre. Dam nan pa levanjil, on moun k ap danse nan souvenans, Bondye al ba l yon revelasyon. Ou sonje du temps des disciples, mesye disip yo te wè yon nèg ap chase demon, yo anpeche l. Li di, non, pa gen dwa, paske w p ap mache a mèt la. Epi y al di mèt, li di, mèt, nou wè yon nèg la k ap pede nonmen non, nou di l non. Li di, ne les empêchez pas. Et tout ce qui n'est pas contre nous. Nan, men nou konprann pwotestan se fason balanse, tande. Donk, ou menm pa rive nan lopital la, epi nan priye w ap priye w malad, w ap kriye kabann pwotestan. Non. Gen yon moun la, se pa levanjil li ye, men li bezwen priye. Tande, tande, tande. An nou elaji espas la nan sans inivèsèl. Dam nan pa pwotestan, tande, pandan l dòmi, epi Lesenyè al kote l. Lesenyè di, Selin, leve! E pakouri lavil de Gonayiv nan dimansyon ni, epi legliz ou wè ki ouvri a, antre la, epi pèsevere la. E lè m tounen m ap vin chache w la. Se li moun k ap travay pou l manbo wi. Epi Bondye pale a. Selin reveye. Selin leve, li pran wout la pou kont li, ou menm ki konn Gonayiv, li pran ri Louvèti, gran ri a, li pran li pase bò kazèn nan, epi lè l rive sou gran ri a, li jwenn legliz de la foi apostolique fèmen. Li devire nan ri Klèvo, li jwenn legliz Betèl fèmen. Li chavire nan ri Sen Chal, li jwenn legliz Beraka fèmen. Li bay tèt li sou wout Ka Solèy, li jwenn legliz de Dye ouvri pou reyinyon priyè, epi l antre la, li fè priyè avèk la. E l al dòmi ankò. Pèsonn la di Selin, ou antre nan legliz de Dye, pa vre? Yo priye avè w la? Rete la. Pèsevere la. Mache la. Adore la. Priye la. E lè m tounen, m ap vin chèche w la. Lemonn, alon Bondye baba. Ebyen, gen yon deblozay ki pete nan legliz la an 92. Yon deblozay pete, yo chire legliz la, kòm se metye lòm menm chire legliz. Pito n te chire bèf, nou chire vyann, men pito n pa t chire legliz. Paske tout moun ki chire legliz ap peye Bondye sa. Li mèt sa l vin ye a, menm an kasan tonèl. Paske gen moun Bondye li chwazi pou l regle avè l o swa de vi li, pou nenpòt salte l fè. E nou di sa sou latè ewopeyèn, depi yon nonm divize yon legliz, li ka kase yon kay tou. Se pou tout moun tande menm si toutfwa nan kominote a ka gen divizyon, pou konnen depi yon nonm divizyon legliz, chire legliz la, li pran moun al avè l, li ka vòlè yon machin. E yon kretyen onèt pa mache nan legliz divize. Li te vòlè yo mache pou kont yo. E moun pa al nan syèl nan mache nan legliz divize. E dayè, ou pa gen dwa mache nan yon legliz ou pa konn istwa li. Pou yon legliz la ou wè de moun sanble epi w al antre nan bann nan. Ou konn sa bann nan ap fè la, ou konn kijan yo la, ou konn nan ki kondisyon yo la. Pi bon w danse nan yon bann ou pa konn ki nèg k ap bat tanbou a. Ou pa ka fè levanjil fou. Ou pa ka pral nan syèl w ap fè levanjil fou. Ou pa ka pè de fanmi, responsab fanmi, pou pran pitit ou trennen anba vakabon ki toujou nan kouri. Li lè pou n fè yon levanjil pwòp antanke pè de fanmi, responsab, chèf de la mezon, chèf de la tribi familyal, se pou w mache ak timoun ou yon kote onèt, e pa mache nan mitan vakabon. Gen nèg ki vakabon nan pwotestan. Mwen di Bib la menm yo se vakabon. Li lè pou nanm nou, pou nanm nou ekilibre, paske nanm nou gade, li gen plis valè kon kont an bank. Paske kont an bank lan ap kite l. Kont an bank lan, nou ka pèdi memwa, nou pèdi nimewo a. Men notre âme, notre garantie, notre richesse, notre richesse infinie. Menm yon asasen asasine w, nanm ou la. Li pran tout sa k nan men w, li pran sachè, li pran lajan, li pran mont, li pran goumèt, men nanm ou la. Ala bèl bagay! W ap benyen nan san, osi lontan ke eleman vital la poko kite kò a, nanm nan la. Li mèt ale a sachè a, li mèt ale avè l. Li mèt kase goumèt la. Te gen yon aksidan ki te fèt, gen yon dam ki kofre antre 2 sak. Epi gen yon nèg k apwoche sou li, nèg la koupe dwat la pou l ka pran bag mari l. Li mèt ale a bag la, men kite nanm mwen. Nanm mwen se trezò. Nanm mwen se richès. M ta renmen w fè yon levanjil ekilibre, ou menm ki mache nan legliz divize. Retire kò w anba vye tonèl kraze sa a. Mache yon kote dwat. E depi yon nonm divize, li gen pou l redivize ankò. Ou pa bezwen pè. Jan w wè yo te vòlè bagay la, konsa l ap fini nan men. Yo gen pou yo divize, yo gen pou sibdivize, yo gen pou redivize, yo gen pou sibdivize ankò. Se konsa l ye. Bondye pa beni moun kote yo ap mache nan divizyon. E pandan m ap di w sa, m gen nosyon de revelasyon ke Bondye ban mwen. Li ban m les 5 images de la division. Li di m divizyon gon premyè pati, se pati brital la, pati fizik de la divizyon kote yo chire asanble a. Sa se premyè pati a. Dezyèm pati a, li gen sali payen an ki vin pi difisil paske li pa kwè nan nou. Paske espwa nou te genyen pou lè nou pa ka antann nou, li mande kote l ap fè. Se payen an. Twazyèm pati divizyon an, nèg ki divize a pa ka preche ankò, li vin yon flatè. Paske fò l karese moun yo, fò l pase men nan tèt yo, li pa ka preche yo di, paske se nan men yo manje li ye. Bon. Sa se la twazyèm pati de la divizyon. La katriyèm pati de la divizyon, se ke se ki son divize, il va redivize, il va sibdivize. E yon bagay k ap pete nan mitan, y ap chire ankò. Yo gen pou chire ankò. E senkyèm pati divizyon an, se konfyans yo pa fè w ankò. Donk ou pèdi konfyans. Pa gen nèg k ap kwè nan ou menm k ap vini, pwotestan ap vini lapriyè, mache priye kaka, pa fè okenn konfyans. Men se yon ravisè ou ye. Afè lè yon nonm, lè yon tan pou divizyon legliz, ou te predikatè, sou legliz, tounen manm legliz. Tande, ou pa bezwen chèf. Si Bondye vle ba w plas la ba ou l. Ou nan yon legliz ou pa vin goumen pou vin chita sou chèz. Ou remèt pastè a tout afè l epi ou chita chita w nan asanble a. Ou chita se pa nan rebelyon ou chita non, ou chita nan soumisyon, w ap tann le sekou diven. W ap tann sa Bondye ap di. Se pa e pa ou menm ki pran pozisyon w non. Ou tann Bondye, ou remèt li chè a. Paske nou pa ka ale, gen de nèg poutèt li wè w ou gon ti gras sou ou, li pè l konn se nou tout ki vakabon. Pa nou tout ki vakabon, gen moun de byen, gen moun sa gade li pa ka monte sou cha avè w pou travay. L ap ret nan asanble a, l ap pèsevere manm legliz. Mwen pa janm wè li mache laba, l al dyak laba, non. Se moun ki pral nan syèl la, li pa gen okenn bagay l ap machande. La mwen pran pozisyon syèl ou menm ki pral nan syèl, menm jan otè a te chante l di, Vin non, vini. Ou avèk nou ki prale nan laglwa pou abite lakou kote tout moun nan jwa. Pandan Céline antre legliz de Dieu pri avèl an 92 gon divizyon ki deklanche. Tout gran prela yo ale, se metye yo. Yo kite legliz la, yo vide y al lòt bò a, y al pi wo a. Men Céline li menm se yon prela li ye tou. Yo santi yo manke yon prela. Yo voye yon delegasyon vin chèche Céline. Céline pa yon benevòl non. Sou ti pwent ban l chita la, se yon revelasyon k mete l la. Li pa ka swiv moun k ap kouri. Paske se yon revelasyon ki te la, Bondye pale avè l. Bondye pa ka pale avè w pou w ap kite moun antrene w. Lè delegasyon an vin chache Céline, Céline tou ba yo revelasyon. Li di yo, mwen menm, kote w wè m chita la a, m pa t menm levanjil Bondye t al chache. E yo mete m chita la a, m pa gen okenn lòt kote m prale ankò. Se pou m sot la nan sèkèy mwen, pou mèt ale. Gen moun ki vin nan levanjil, sa afè li vin regle. Li pa vin pou yo montre l wout syèl, li vin regle afè. Pa mande Bondye l gon ti talan, l gon ti valè menm. Se yon domaje li. Pou yon moun ki gen ti talan, ti valè, fò w priye anpil wi pou talan pa domaje w. Lè yon moun gen talan, li vin rebèl. Men lè w gon ti talan, pa bliye se ba ou yo ba ou l, pa fèt avè l. Se pou toujou gen menm soumisyon. Tande! Mwen menm m gen talan, m ap travay, m ap preche levanjil, pastè ap make m. M toujou kite pastè, respè pastè a kote m te wè l la, m pa gen okenn respekte m vin respekte l anfas, paske Bondye rele m. M pran pozisyon, li ap make m, li pa vle m repliye kò m frè levanjil, m chita, e m pral nan syèl, m pral nan syèl frè levanjil, menm si m pa al kòm lidè, m pral frè anlè. Ebyen se konsa, Bondye li wè vrèman li te ban m yon talan, li ban m yon travay pou m fè, l al di pastè a sa. Paske si Bondye ba w kenbe yon bagay, Bondye pa reklame anyen. Bondye gen pou l defann koz li. E m ap pale a chak moun ki la, keswa legliz ou mache a, Bondye mete yon talan nan ou, ou pa bezwen fè valè talan an. Sèlman travay, yo pa vle wè w travay, paske le pli souvan, lè w mache nan legliz, yo pa vle rekonèt don w. Se lè se lè w mache, se se la yo te priye avè w. E li klè, li di un prophète n'est méprisé que dans sa patrie. Kote yo te priye avè w la, kote yo batize w la, yo pa rekonèt ou anyen. Ou gen dwa gran deyò wi, men la anyen. Men sa pa fè anyen. Gon peryòd, pitit la mèt fè 9 mwa nan vant, fò gon akouchman. E inevitableman fò akouchman an, si l pa fè yon kouch nòmal, l ap fè yon seza. Èske nou konprann pwoblèm levanjil la? Paske lè lè ou menm pou w soti deyò a, se pa pou al met tèt ou deyò, y ap voye vin chache. E la mwen konprann. Tout moun ki gen talan, tout moun k ap travay pou Bondye, m ankouraje nou, m egzòte nou, rete, rete fèm, menm jan apot Pòl te di lè kretyen de Korent, Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes devan la. Ou menm ap travay epi ou pa jwenn okenn rekonpans, ou pa jwenn okenn konpreyansyon. Paske rezilta tout moun k ap travay se yon kalòt. Yon kalòt yo ba w, pa yon kalòt fizik blayi men nan figi w non, men gen yon repons ou jwenn, se yon kalòt. M ta renmen w ankouraje, m ta renmen ou jwenn kote ke Bondye avè w. E dayè, nou te di w sa deja, n ap redi w sa ankò. Gon tip de travay yo baw fè, se moun ki mete w nan travay la ki pou konprann. Okontrè menm, moun wap desèvi a menm wap sezi wè se li kap mòde w. Men moun wap fè di byen pou li a, wap delage l epi lap mòde w. Sa pa fè anyen, m swete w kouraj e m swete w fèmte. Soyez donc ferme en tant qu'ouvrier. Paske si wap batay, fò rad ou chire. Si wap batay, fò w jwenn yon tras san. Menm nan figi w fò w wè menm yon ak zong se nan batay. Se pa nan fèt pou w vin ak gato. Nan batay, nan konba, le combat, le combat de la foi.